Se plenyen pou grangou, plenyen pou lamizè, pèsonn pa vle travay, pèsonn pa vle mete men yo nan bagay latè, tout moun ap rale kò yo. Pandansetan, lòt peyi yo, yo menm, yo kontinye ap pwodui, yo kontinye ap travay latè. Vant nou oblije rete depann lòt peyi. Lòske vant yon nasyon depann lòt peyi, se nòmal pou l rete nan grangou, se nòmal pou l rete nan sa ki rele lamizè a. Se nòmal pou sitwayen yo toujou ap plenyen, se nòmal pou tout moun lage de bra pandye. Jounen jodi, yon pakèt Ayisyen kite peyi a. Men lè yo rive nan lòt peyi, enben, se sa ke yo pa vle fè lakay la. Dèfwa, se li menm ke yo menm y al fè nan lòt peyi yo. Pa egzanp, yo travay latè, yo travay nan fèm, yo travay nan konstriksyon. Konsa tou, genyen ki travay nan biwo tou, yon ti kantite minim, genyen ki fè biznis tou. Men se sa ke nou te neglije fè lakay la, se li menm ke anpil al fè nan lòt peyi kote ke yo ale a. Men si nou tout ta mete men ansanm pou nou ta rebalanse agrikilti nan lakou lakay nou, m panse ke grangou a, li ka toujou egziste. Gen moun ki ka epanye fenomèn natirèl. Lòske l pase, li brize, men li brize sa ke ou genyen an. Men lòske ou de bra pandye, ou pa gen anyen, enben lè sa a, grangou li menm li ogmante. Jounen jodi a, moun yo pa plante kalalou, de bagay ki te trè bon sou mache lokal la, ke ou te ka manje l nan kèlkeswa sa ke w ap fè. Men jounen jodi a, moun yo lage piman, moun yo lage tomat, moun yo lage zonyon, moun yo lage tout kalite bagay ke yo te konn fè. Enben, se nòmal pou nou grangou, se nòmal pou nou rete nan lamizè, se nòmal pou nou rete nan sa ke nou ye jounen jodi a la, pou nou rete nan plenyen. Lòske devan pòt nou tout te konn genyen ti jaden, te konn genyen tout kalite bagay, e ke nou pa fè sa yo ankò, kòman fè pou nou pa nan plenyen grangou? Enben, jèn ayisyen, jèn fi ayisyen, jèn gason ayisyen, m garanti nou, nan 10 an k ap vini la, moun ki toujou kontinye travay latè yo, se pa moun ki fè ti jaden senpleman, moun ki fè bon jaden yo, ki envesti nan latè. Nan 10 an ki pral vini la, se moun sa yo ki pral, enben, nouvo rich. Kòman fè Bill Gates ki se youn nan milyonè oubyen pou n pa di milyadè ki atravè mond lan, enben, misye se premye pi gran agrikiltè ki genyen nan peyi Lèzetazini. Pandan ke nou tande y ap pale de Microsoft, nou tande y ap pale de yon seri de bagay. Men nou tout, nou chita kò nou, nou vize sèlman teknoloji. Poutan, nou ka itilize teknoloji an nan latè. Nou ka itilize teknoloji an nan kèlkeswa sa ke nou ap fè nan vi an. E se sa yo pou nou kòmanse konprann, pou nou kòmanse imajine ki solisyon ke nou ka pote. Si w ka pote solisyon pou vant pa w, ou ka jwenn solisyon pou vwazen an, ou ka jwenn solisyon pou 10 moun, 20 moun, 40 moun, 50 moun, e se konsa tou ou pral kreye richès pou yon nasyon. Si ou ka rive nan nivo pou anplwaye yon moun ansanm avè w, 2 moun ansanm avè w, 3 moun, 10 moun, 100 moun, 1000 moun, e se konsa richès lan li menm li pral kreye. An nou kòmanse reflechi kòman ke nou ka retounen ansanm avèk agrikilti a. E lòske nou fè sa, lakay grangou a, li menm lè sa, l ap diminye, moun p ap soufri ankò, jan ki ap soufri jounen jodi a. Sa se te ti konsèy pa m. Jèn fi yo, jèn gason yo, se vre ou ka gen gwo diplòm, se vre ou ka fè gwo etid, se vre, men ou ka nan gwo ran sosyal. Men kòmanse panse kòman ke ou menm ou ka envesti nan sa ki rele agrikilti a. E nan 10 lane k ap vini yo, lè sa, w ap ka frape lestomak ou, menm jan avèk yon seri de moun k ap frape lestomak yo jounen jodi a.